Kèt mesye o. Sa k te pran m la m al annafè avèk fanm sa la? Chè. Kounye a pye m mare la. Manzè konnen kounye a la m ap sòti. En en. Joe pa pot konson pou bèl twal monchè. M ap defann ou kanmenm. M rele manzè m fè l konnen sa k ap pase nan peyi a la. Anfen, nou rive. An, se la w t ap mennen m lan? Ebyen, sou sa m pa kontre non. Ou pa chwazi antre. Se yon konfimasyon ke m vin fè pou pita, wi. Pita m pral sòti, wè m gentan mete m chik chek sòt la. Se jis ke m ap rele Djo, m pa ka jwenn li, epi m vin konfime pou m wè kòman pita m ap. E bon, mèt antre m ap tann ou la. Sa w ap montre di m ou p ap tann mwen la? Wi, m ap tann ou. Si avè m ou vini se mwen k mennen w, ou pa ka di m w ap ret tann mwen la. Bon, kiyès ou konnen bò isi a la, pa mwen k mennen w la? Non, m ap ret tann ou la. Bon, wè pandan w ap pale a, men rele m. Alo? Alo? Oh. Wi, cheri, m antrave. Alo? M antrave. M p ap ka pale avè w non. Cheri, m p ap ka pale avè w. Alo, sa w gen la? Pale non. Se bon ti tan. Wi, cheri, cheri. Bon ti tan, bon ti tan. Wi, gade nou yo. Nou pa ka sòti jodi a, m gen yo kidnape m. Kisa? Wi, yo kidnape m, ou tande cheri, yo kidnape m, m pa ka pale. Yo kidnape w? Ki bò, ki kote? Ki bò sa fèt la? Se bon, rele moun yo, rele moun yo, nou pa ka sòti jodi a non. Ala istwa. Ou pa menm fin pale avè m menm non, men kounye a di m yo kidnape l. Sa m pral fè la kounye a? Joe, ou bon wi. Yo kidnape w. Kounye a la, kè manzè sote la. M rele ti frè nou, m bay ti frè nou news sa. Yo genlè panse yo pran tout gason. Sa m ka di w. Ah non, bagay sa pa fouti senp. Pou jan m fin prepare m la pou m sòti kounye a la, bon kidnaping. Bon, yo li di w li kidnape w, jis antre, wi nan la, antre, al. Bon sa m pral fè anndan la ankò, bon. Al kot moun yo, ou pa konnen si se ou menm li rele pou lòt moun yo gen dwa pa okouran, al di yo sa, al di yo sa. Enben ok, m pral gade m wè si paran l anndan, petèt m ka di yo sa. Enben ok, m ap tann ou la. Yo, Sifrendo, sa k ap fèt la menm? Sa w konnen menm? Monchè, si m ta di w ou p ap kwè m menm. Si m ta di w ou p ap kwè m. E pa lòt bagay menm, sa w konnen? Ou konnen m te gen pou m sòti avèk Winke? Monchè, ou konnen peyi a jan l ye a la menm. Fanm nan ap mete bouch lo menn, jan peyi a ye a, pa gen lòt bagay la menn. M oblije di yon konsa yo kidnape m men, monchè, nan moman sa ye la menn, an verite, non, an verite, kè manzè sote la menn. Ah bon! Wi kè m sote menm wi. E konsa kidnaping pa nou an fèt li menm. Li pa t mande w lajan non. Men nou menm kòman nou fè je chèch konsa? Se konsa kidnaping pa la fèt li menm. Nou pa menm gen lajan menm nou bezwen fanm soti avè nou pou n ba yo poto.